Plip plip. Nou salye peyi a. Pa gon lapenn, pa kiyè. San pè vrapè. E jodi a 11 mas, Bawon Laplèn vin ouvè je nou. Afè m tande Bawon Laplèn te fè masak anba mòn kabrit. Mande m ki lè, ki jou, ki dat, ki ane. Epi bagay sa yo, lè m fè yo, e mwen k moute m di m fè yo. E pa moun kòmsi k al fè piblisite pou mwen. Oke? E pèp la m pa konn bagay sa. Afè Lanmò 100 jou touye moun. Lanmò 100 jou a gwo lwa touye moun anba mòn kabrit. Mwen pa konn bagay sa, e djòl wifi. E men jounalis, men jounalis bòkè a ki t ap ranste a, Bawon Laplèn pa konn bagay sa. Bon m refè nou tande. Bon m refè w tande. 400 mawozo a ta sanble fè gwo masak nan mòn Men se si n ap fè politik, fè politik non mesye, pale bagay ki verite. Ti bis yo, sa yo rele tap tap yo, oubyen tou gen moun tou ki t ap soti nan kapital peyi a k t ap rantre Mibalè. Ebyen onivo de Mòn Kabrit depi yè aprè midi pou ouvri jodi madi ki pote 11 mas 2025 lan, sitiyasyon an parèt trè konplike. Anpil pwòch, anpil moun, anpil fanmi e zanmi. Ok, Bawon Laplèn pa konn bagay sa yo. A vle di pou yo enkyè moun kòmsi k ap frekante wout sa yo e nou pa chalè. Men nou pa konn bagay masak la. Epi si n te fè masak tou, nou t ap jwenn moun rele nan radyo, rezo a t ap kraze, t ap plen. Anba mòn kabrit m te ye la talè a la. E si gon moun pandan 7 a 8 bakòp dèyè m lan ki te kanpe on machin, te menm poze on chofè kesyon, tag mwen anba videyo sa. Bawon Laplèn brakiyè san pè frapè. M konnen gen anpil moun ki pa vle wè, ki pa vle wè antreprenè a. Nan langyèt nou. Epi gon ti ougan bòkè menm, ki jwenn yon lòt jounalis bòkè parèy li k ap ranste, m tande k ap bwè kleren nan zòrèy, k ap dis, k ap dat. Bon m di w grenn bagay frè m. Moun ki konn Bawon Laplèn tou konnen m. Wè sa m di w la? Moun ki konn Bawon Laplèn tou konnen m. Si w ap envite m nan sakrifis, nenpòt lè kòm sou live, tag Bawon Laplèn. Ou tande sa m di w la? E pa kou mayitizè non. E pa kou mayitizè. Nou menm bòkè sa yo, e ougan entènèt nou ye, plis kou nou e kou mayitizè. N ap chita bon kou sakrifis devan de grenn je w, n ap met kou atè. Epi moun ki konnen m tou konnen m, tande frè. Ok? Pa vin ranste. Lè yo di w brakiyè a, e pa yon jwèt brakiyè. E bon san pè vrapè a. Ok frè m, m teke kòd mwen a gran baka, ou ti mèt minou ou ye, m pa ka pa w. Yeah, m gen tout granmoun respè, men la ou kite, ou travèse limit bòdè nou. Konprann? E si w gen grenn nan mouda w, pandan w ap fè yon live, envite m, epi m ap moute, w ap di la monsèj ou tèl bagay, tèl bagay, m ap di w tèl bagay, tèl bagay. Afè politik wout, m tande Morvan, lòt bòkè k ap ranste a, k ap di nou fè masak la, nou pa konn bagay konsa. Ok? Epi lanmò 100 jou, gwo lwa ta gon bon moun li, e pa tèt Mibalè nou t ap fè l, nou t ap fè l mete. Ou konprann? E menm elikoptè peyi a te ka vin pran travèse. Mesye, menm elikoptè peyi a te ka vin pran. Kòsi Bawon Laplèn gon madanm ni k ap travèse, m pral fè l pase Mibalè. M gon nèg kòmsi k ap pase. Non mwen, menm elikoptè non yo k ap vin pran yo. E sa k fè nou bezwen touye m nan, e pa se momi yo boule mesye. Nou pa konn bagay sa, moun frekante wout ou libe libe. Bawon Laplèn! Brakiyè san pè vrapè. Ok. Ok, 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 Bawon Laplèn, zòn kamikaz, zòn tèt langyèt, Bawon Laplèn, zòn kamikaz, yeah la, epi sou moto l ye la. Nou wè sa l ye deja wi. Bawon Laplèn k ap trip nan wayòm ni. Chade o, chen michan Bawon Plèn. A son vanyan dyab la, gen de jou ou Bawon Plèn, kou an move. Dyab la tounen w delege bèt la. Degouy bwa kiyè pou nou file djab sa. Degouy an reso! La m nan plèn nan, Bawon Laplèn pral lakay li la, san pè san krent, bwa kiyè, san pè frapè l ye la, an fèt! Plip plip men bawon. Taliban mawozo. Ok ou mèt leve dwèt. Ameriken, Fransè, Kanadyen gen plan pou yo pran ti il lan pou yo fè l fè yon sèl e ke pou yo mete Ayiti sou okipasyon. Men, annik leve konsa vin fè l nan je lemond, sitou jewopolitikman gen yon pakèt bagay ki ap chanje, yo ap chache jistifye l. Enben, yo antre zam a bal an kantite nan peyi a pou destabilize peyi an. Mwen te toujou di Kenya k ap vin la p ap ka briding sa k gen ann Ayiti an. E avan Kenya yo te vini, Ariel Henry était encore au pouvoir. Mwen di sa k gen nan peyi a la, se yon dyalòg sensè, reyèl ki ka rezoud li. Pou kantite zam ki gen nan katye popilè yo, Nenpòt fòs ki antre, se yon jenosid ki pral gen, se pil moun k ap mouri. Yo pa tande. Men Kenya vin la e ke yo wè reyalite a. Lè yo gade tout sa yo fè e ke pou ta fè Ayisyen fè yon jenosid sou Ayisyen, yo wè nou pa fè l, yo kreye yon mouvman ki rele Bwa Kale. Pa gen anyen k kreye an Ayiti ki se yon aza. Mouvman Bwa Kale a kreye. Yo fè jounalis alimante l. Se yon fason pou moun ap tiye moun. Yo gen, nèg yo gentan konnen, mesye ann lojik. Yon nèg ou kenbe yon bout baton nan men w. Ou gen yon bout baton nan men w a yon manchèt. Mwen gen yon zam nan men m ki tire full otomatik. Chak lè m peze gachèt la sèlman, nenpòt 10, 15, 20 bal prale. Kounye a, yon nèg ou a yon manchèt, ou pral ka mache sou mwen pou ban m bwa kale? Nèg yo vin a bay bwa kale sa jiskaske gen yon gè sivil ki fèt. Wòl nèg yo se okipe Ayiti de fason dirèk. Kounye a, y ap bat pou jan sa ki sot pase pon sonde a la, yo kontan. Y ap bat pou gen plizyè pon sonde. Epi kounye a pou yo di bon, fòs Kenya a enpwisan, e Beninwa yo enpwisan, Jamayiken yo enpwisan, e Bahemyen yo enpwisan, kounye a nou pa gen lechwa, nou menm ameriken, fransè, kanadyen, e nan non demokrasi, nou antre vin pran peyi a. Lè sa, tèlman gen moun k ap mouri nan yon gè sivil, lè ameriken pral vin pran peyi a, ayisyen ap kanpe sou 2 ran, ap bat bravo pou Etazini, ayisyen ap kanpe sou 2 ran, ap bat bravo pou le Kanada, ayisyen ap kanpe sou 2 ran, ap bat bravo pou Lafrans. Kounye a nou pral wè yo kòm sovè. Nou menm ki fè pati de Viv Ansanm. Se sa nou konnen antanke moun responsab, antanke lidè responsab e respektye tou. Nou di se 3 bagay ki ka retire peyi Dayiti nan, 4 bagay ki ka retire peyi Dayiti nan sa l ye la. Premye bagay pou pèp ayisyen, nou fè antre nou, premye bagay nou bezwen, nou menm ayisyen, nou bezwen rekonsilye avèk tèt nou. Rekonsilye peyi a avèk tèt li. Dezyèm bagay Ayiti bezwen la, nou bezwen le pardon. Fòk nou youn ouvè 2 bra nou pou nou padone lòt. Twazyèm bagay nou bezwen, nou bezwen pou nou chita yon kote, sa nou rele an fransè dyalòg la, nou bezwen nou chita yon kote sou yon tab, epi pou tout moun ap poze pwoblèm yo, pou tout moun ap chache solisyon Ayiti, n ap poze pwoblèm nan epi n ap vin ak solisyon. N ap poze pwoblèm nan, n ap vin ak solisyon. Nou ap pale, pwoblèm nèg a zam yo. Sa k fè gen zam sa yo? Twòp jenn gason nan grangou nan peyi a. Twòp katye sal. Twòp moun pa ka manje. Twòp mizè. Enben, kòman pou n rezoud mizè a? Se a travay. Men kòman n ap kreye travay la? Kòman pou peyi a avanse? Se koripsyon. Enben, men ki lwa n ap vote pou koripsyon? N ap kraze koripsyon nan peyi a. Men kòman n ap ranfòse lame? Polisye k nan gang, polisye k nan trafik ògàn yo, n ap retire yo nan enstitisyon an. N ap fè lapolis tounen yon bagay kredib. N ap fè pèp la gen konfyans nan lapolis. Jodi a lè yon moun wè Babekyou l pa kouri, men depi l di men cha, tout moun pete kouri. Katriyèm bagay nou gen bezwen, katriyèm bagay nou gen bezwen, nou bezwen yon mo ki rele viv ansanm. Depi nou rekonsilye, nou padone, nou dyaloge, n ap viv ansanm. Bagay sa yo pral ba nou lapè ak sekirite. Depi l ba nou lapè ak sekirite, nou p ap bezwen okenn fòs etranje. Depi nou gen lapè ak sekirite, p ap gen kidnaping, p ap gen anyen nan peyi a. Epi Ayiti ap pran wout devlopman. Ansanm, nou kapab rezoud sa k gen la. Men pou nou fè l, e pa chita sou viv ansanm. Viv ansanm nan yon bò ap goumen a zam li, pèp la nan yon lòt bò ap mache pran vòlè, politisyen kowonpi sa yo. Toutotan Nou pa deside fè l konsa, toutotan nou okipe jounalis djòl bòkyè, jounalis ki gen sant teryèl, jounalis ki santi mòvann, e m presize pou moun yo, lè m di yon moun santi teryèl, m vle di w santi fò. Lè m di w santi mòvann, m vle di w santi fatra, ou santi latrin. E sa sa vle di? Depi n ap okipe vye fatra tankou Teryèl, vye fatra tankou Mòvann, nou pa gen okenn kote n prale.